lonè, non pa m se Hendel Noël. Mwen sòti Ench, Ayiti. Lè m te piti, mwen te nan yon ti koral yo te rele Les Petites Étoiles d'Or ki te nan Première Église Baptiste de Hinche. Te gen yon chan n te abitye chante. M ap fèmen je mwen pou mwen pa gade bagay ki nan lemonn. M ap fèmen bouch mwen pou mwen pa pale bagay ki nan lemonn. M ap bouche zòrèy mwen pou mwen pa tande bagay ki nan lemonn. Lave m bezwen lave, lave mwen bezwen lave peche mwen yo. Si lè m te piti mwen t ap chante pawòl sa yo, yo pa t vle di twòp bagay pou mwen, men koulye-la a yo vle di yon pakèt bagay. Paske nan mache chèche, m arive aprann lòm se pwodui sa l nouri lespri l avèk li. Sa w gade avèk je w, fim ou gade avèk je w, sa w tande avèk zòrèy ou, mizik ou tande avèk zòrèy ou, sa w manje, sa w pale, tou sa yo gen yon enpak sou pèsòn ke ou ye an. Tout sa yo gen yon enfliyans sou abitid ou, sou atitid ou, sou pèsonalite w, sou karaktè w. Si ou bezwen viv tankou moun ki pral anwo, chèche nouri lespri w ak bagay ki sot anwo. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Wi, ou ka fè l. Ak Jezi, ou ka fè l. Viv tankou yon nouvèl kreyati. Bondye beni w.